Pitit fi m, avan m fizye vakabon sa m tande yo di ki se mennaj ou a, ou pral di mwen kijan de piwili misye konn ba w souse a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Papa, se parèy gwo piwili ou konn bay sèvant lan souse lè manman m pa la a wi. Oh cheri sa m tande la An, kounya lè m soti, w ap bay sèvant lan souse piwili w? Non cheri, ou genlè mal tande. Epi, yo koke yo mètdam. Se mesye Willy ki konn abitye vin kote sèvant lan lè w pa la. An, m te kwè. Mwen te pral pran manzè la, m t ap tou ponyade l. Yo, pè a, on mafya grenn senk ou ye wi. Ou pa vle m renmen avèk pitit fi w la, epi chak lè madanm ou pa la, w ap fè sèvant lan dous. Papa, lè w pa vle m rete ak ti nèg la, bon m renmen l, genlè se avè w mwen pral marye? Ou wè timoun, timoun oo. Non pitit fi m, mwen pa vle w renmen ak malandren sa. Mwen pa vle vakabon sa al manje zaboka w sou pye. Ebyen papa, si zaboka a mi, se nòmal pou m bay moun manje ladan l. Non m fout di mwen, mwen di non. Depi se lakay mwen w ap viv, ou pa gen dwa pou al nan fè ti mennaj. E la pou rete, lekòl m mete w mwen menm. Oh, gad lavi. Bèl manmi, manje w ap kwit la santi bon wi, ou genlè konn men w. Oh, e vre? Ou gen pou wè yon bèl ti gason li ye wi. Èske m mèt vin kote w la pou nou ka prezante? Talè pitanm, apre sa m ap vin pale avè w bofi m. Di eh! Misye pral kraze peyi a. Cheri, si w konsidere misye kòm bofi w, mwen m pa konnen l kòm bofi m non mwen menm. Epitou, jenòm, di m non, ki metye w fè, ki pwofesyon w? Ou byen sanble ak yon ti delekan, ou sanble avèk moun k ap kase kay moun. Yo, pè a, pa ranse, vòlè. Sa va ladann, sa va ladann. Ou plis sanble moun ki kapab kase kay pase mwen menn. Nèg kraze m, dyòl li k ap tche l. Dyòl li! Epi, ki metye m? Lè konsa m al lekòl menn, lè m rive lekòl la, m vekse pwofesè. Apre sa, mwen konn pran pitit fi w la, nou al lakay mwen. Cheri tande pou wè. Men cheri sa pa fè anyen, li ka ale kay ti mennaj li. Bon yo renmen. Nou kaka mesye, ki kote m pran la? M konnen w sitirè w ye wi. Epi ou menm jenòm, kisa pitit fi m nan konn al fè lakay ou? Yo, ou jalou anpil pè a. Nou pa konn fè anyen non brother. E pa vre Lady? Lè mwen al lakay li a, li antre nan chanm nan avè m epi li kenbe gwo bout plim li an nan men l. Li fè m ouvè ti kaye m byen laj. Apre sa li sal tout kaye m nan. Non non, gadon sezisman. Ah cheri, ou wè lè m te di w vakabon sa pa yon moun de konfyans lan? Tonnè boule m m ap fizye misye lakay mwen an jodi a. Poko cheri, piga e sa m panse a non. Pitit fi m, ki koulè lank plim nan ye? Lank plim nan pwès manman, epi li koulè blanch. Li konn fè m bwè l tou wi. Kanpe la, kanpe la. Woy! Wi, pou mwen kapab sur de ki plim nou ap pale a paske m on ti jan pa konprann. Pitit fi m, di mwen ki kote plim sa ye menm. Nan pantalon l li ye wi papa, epi men longè l, li gwosè yon anakonda. Men kote lameri? Kote?